yon aktivite pou komemore debakman Kristòf Kolon ann Amerik e presizeman nan peyi Dayiti. On moun ka mande w poukisa on bagay konsa enpòtan pou komemore. Ebyen, gen lòt moun ki te panse menm jan avè nou, ki wè ke s on bagay ki enpòtan, s on evenman ki enpòtan. Paske si n ap gade nan literati ayisyèn nan, genyen de powèt, tankou on powèt tankou Juste Chanlatte, li menm li ekri yon long powèm kote l evoke Caonabue, le cacique Henri. Powèm sa rele Triple Palme, paske l dedye li à la mémoire de Boyer, de Caonabue, du cacique Henri. Gen Coriolan Ardouin li menm, ke nou konnen kòm powèt de l'école de 1836. Li gen yon powèm kote l pale de Anacaona, powèm sa rele Florana, la fiancée. Apre sa, nou genyen Henri Chauvet li menm, ki gen yon rekèy de powèm ki dedye à la mémoire tou de Anacaona, ki rele La Fleur d'or. E li pa kontante l de fè rekèy de powèm sa a parèt sèlman, anplis li gen yon pyès teyat ki trè selèb ki rele La Fille du Cacique, ki te parèt an 1894. Epi nou genyen powèt e yon ekriven ayisyen, Frédéric Bois-Renaud, li menm ki genyen yon rekèy de sonè ke l te fè parèt an 1926 ki rele Powèm Kiskeyen. Nou ta ka site plis lòt moun toujou. Li enpòtan pou nou gade dèyè, pou nou konnen kote nou te soti, paske se pa soudènman nou rete konsa epi nou wè Ayisyen yo, nou gon istwa. Lè kolon te debake ann Ayiti tou, l te enpresyone pa travay ke l te wè, sitou travay sou bwa, travay tisaj, tout ke l te wè aborijèn yo, prekolonbyen, moun ki te ap viv ki ann Ayiti, t ap fè. Lè kolon kounye a retounen ann Espay, l al rapòte sa l wè, sa vin soulve yon pakèt enterè nan etid antwopolojik. E Kolon li menm te delege on pè ki rele Ramon Pané pou li te fè etid sou relijyon prekolonbyen yo. E se sa t fè ke premyè etid etnolojik Nouvo Mond lan, se sou Ayiti ke li te parèt. Avèk debakman kolon tou, nou genyen rejim alimantè Lewòp tou ki vin chanje. Gen de bagay ki vin antre nan meni yo, e manje yo varye. Epi anpil fwa tou moun ap pale de amak, moun nan di, a si m te kapab, m ta fè tout jounen m m kouche nan yon amak, m ap pran bon van. Ebyen, ann Ayiti, se premye kote yo wè amak. Epi tabak, tou konnen yon pakèt moun, sitou moun ki pa ka reziste sigarèt yo. Tabak se yon bagay Espanyòl yo te jwenn ann Ayiti. Alò w ap gade yon rankont konsa ki fèt antre de gwoup moun sa yo. Se pa yon bagay k ap pase san chòk, pa vre? De gwoup ki osi diferan youn de lòt. La vie dans les chaumières, la vie dans les villas, la vie entre les draps ou sur la paille humide, la vie vivante, la vie présente, partout la même, la vie partout étant veilleuse. Oh, mon pays, si triste est la saison qu'il est venu le temps de se parler par signes. Le langage des yeux s'enrichit chaque jour. Un geste de la main dit plus long qu'un discours. Et pour rêver ma vie au tranchant du sommeil, à la doublure de ma taie, j'aurais cousu mes épisodes les plus beaux, mais l'amour même est triste. Les escarres de la souffrance écailleraient le rêve. C'était un fragment de Mon pays que voici, de Anthony Phelps. Sa ke nou ka pwopoze nou, se kontinye un petit peu sou sa Florence t ap di a, e pli presizeman kesyon l te poze apwopo de debakman kolon ann Ayiti. Èske se pa t yon veritab chòk? An efè, men gen yon aspè ke trè souvan moun ka pa prete atansyon. Aspè sa a, se lefè ke otomatikman ke gen debakman, sof, antre giyimè, nou ta di debakman ki fèt lòt jou la, pèp ayisyen pi kontan ke tou. Alò se apre, paske lè ou pa gon gwo sezisman, pafwa ou pa gon gwo chòk, yon gwo emosyon lè debakman, o depa, ki pou pèmèt ou un petit peu rekeyi ou, rasanble ou, ou pral pran chòk la pi lwen. Paske fò gon chòk kanmenm. Bon, men chòk sa a, ou imajine w, pa egzanp, on pèp k ap viv trankil sou teritwa l, epi briskeman ki wè dè etranje debake ladan. Etranje sa yo, se pa nenpòt ki etranje, se dè zennmi. Paske yo vini pou yo pran nan men w sa w gen de pli presye. Se dabò latè, e avèk latè, se lavi. Le fait simplement de rencontrer des étrangers, kote ke dans le regard menm, si pou n ta eseye antre nan yon espès de oryantasyon ase sartriyèn, nan rega la menm ou deja santi yon ostilite, yon animozite, paske moun sa yo pa vini senpleman natirèlman. Yo vini avèk tout yon ideyoloji dèyè yo, tout yon ansanm dide ki t ap veyikile ann Ewòp depi trè lontan sur les sauvages, e ke les sauvages se pa des êtres humains, e donk finalman rega yo pwojte sou ou a, se yon rega ki nesesèman pwovoke yon chòk, e se menm yon regard de choc violent, puiske se pa, dizon, des semblables ki vin rankontre youn a lòt. Se dabò e sitou des êtres humains face à des choses.